Ou nan mikwo Radyo Vwa Claudy Museau, nou di chapo ba pou ou. Se kòman w ye? Mwen byen. Ok. Jodi a la, kisa ou kapab di nou de kay sa, sa ki pase menm, sa ki rive? Ebyen, kay la, sa ki pase, se yon seri de manifestan. Bon, m wè se manifestan paske, men se wòch, y ap tire, y ap tire wòch pasi pala. Men te gen polisye ki te kanpe nan zòn nan, men te gen foul la ki te kanpe la, pa tèlman yon pakèt moun, men moun yo t ap tire wòch. E lè te gen yon seri de polisye ki sòti nan 3 Frè Rigo ki fè bò isi, men lè yo rive anba pou te dispèse moun yo te ale, yo te tire yon katouch. Men vit la ke w ap gade a la, se pa yon vit ke se katouch la ki pete l, se yon vit ke ki te deja fele deja e ke vibrasyon katouch la e lage l atè. Se tou senpleman sa. Èske nou gen de moun ki viktim nan kay la? Non, nan katye a sèlman yo fè arestasyon, men ti mesye yo ki pa te lan bagay yo, se yo ki viktim. Yo fè arestasyon an, ke yo ale avè yo lan komisarya. Konbyen arestasyon ou konnen kon ki fèt? Bon, yo arete plizyè, paske depi w lan 2, 3, se plizyè. Men ke yo arete bò isi a, ke mwen menm mwen t ap rele di ke yo pa antò, yo pa antò, yo pa t lan anyen, men moun yo pa t tande kanmenm. Yo te ale avè yo. Lapolis pa di w anyen apre ke Non, m pa t gen okenn polis. Non, m pa t gen okenn polisye ki te vin fè konsta ditou. Ebyen ok, Radio Voix Claudy Museau remèsye w, nou di w kenbe rèd, pa lage. Bon, mèsi, mwen menm tou mwen remèsye Voix Claudy Museau. Ok.